Yon gwo salitasyon ansanm avèk tout moun, nou konnen deja mezanmi, depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la, nou vin avèk yon bèl videyo pou ou, se konsènan de Fantom, e rapè Fantom ansanm avèk Haitian Star Magazine, ki se Charly NDP, ke m konnen, anpil moun konnen Charly NDP, ki se, misye se youn nan nèg ki gen yon chanèl k ap avanse, k ap fè yon bagay serye nan rezo a. E pa rapò de premye match Brezil la, avan yè, nèg yo te gen ensidan ki te pase nan mitan yo. Bagay sa vin fè yon toule, menm arive rive nan leta, bagay yo anpil. Men anvan m fè nou konnen plis bagay de dosye a, sa n ap fè? Ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl la, m ap di w pwofite fè sa. Abòne ansanm avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an pou chak videyo nou lage pou w ka resevwa l. E answit ba nou yon like, kòmante pou w ka kite opinyon pa w. Di nou kisa w ta renmen nou chanje nan travay la, si gon bagay ou ta renmen n ajoute tou w ap just di nou sa. Enben ok mezanmi, anvan nou antre nan videyo a, nan pwen k ap fè aktyalite a, n ap pran yon kout poz, n ap tounen. Ok mezanmi, nou tounen aprè poz la. Mèsi ansanm avèk tout moun ki te ret branche, ki pat vire, ki ret la pou ka konn dosye a nan bon jan ti mamit. E jan nou te di w deja nan kòmansman videyo a mezanmi, se konsènan de Fantom, rapè Fantom, epi Haitian Star Magazine ki gen yon zen, yon pwoblèm ki vrèman grav antanke Ayisyen ansanm avèk Ayisyen. Mwen menm, konsèy pa m sou dosye sa mezanmi, se just pito nèg yo rechèche antann yo, paske dayè nou deja pa nan peyi nou, e nou andeyò peyi nou, nèg yo konnen kijan konjonkti Repiblik Dominikèn ye, pito nèg yo chèche yon fason yo ranje sa, sa se konsèy pa m, mwen menm sa se pa m mwen wè, pou mwen menm. Ou menm tou k ap gade videyo sa, k ap tande tout sa k ap pase a tou, ou ka just bay ide pa w tou nan yon kòmantè, di kisa w te ka konseye nèg yo fè nan dosye sa. E men yo di m arive m wè gon videyo k ap fè la une sou entènèt la la ke Fantom di l ap tire misye. E sa se yon lòt pwoblèm. Pou moun ki pa konnen kiyès ki Charly a, patnè Haitian Star Magazine nan, n ap wè foto l, m ap fè foto l ap pase anba videyo sa la pou nou, pou nou ka wè men kiyès ki Charly a, mezanmi. Dosye a konplike, e Charly fè konnen ke li menm li deja pran pwosesis ke pou l nan leta, ke l ap regle dosye l nan leta. E mezanmi bagay la konplike. E sa m te ka di nou kòm konsèy, m ap retounen di mezanmi, Ayisyen ansanm avèk Ayisyen se aranje nou. Mezanmi na va eskize m aprè vwa a pa twò bon paske sante a pa twò oke. Men m wè l enpòtan pou m te fè videyo sa pou nou konsènan de aktyalite sa ki fè m pote videyo sa pou nou jodi a. E m pral fè nou tande Jimmy Danger nou konnen k toujou lage sou tout dosye k ap pase, k ap fè aktyalite sou k ap fè aktyalite mezanmi. M pral fè nou tande Jimmy Danger nan yon videyo k t ap bay ide pa l li menm kòman l wè dosye a, kòman l konn dosye a nan sans pa l mezanmi. E mezanmi, e mesye mete dlo nan diven nou, afè lanmò, bagay tiye, nou tout se ayisyen, ayisyen nou antant nou, se sa mwen menm mwen te ka di nou. Enben oke mezanmi, nou pral file dwat la nan videyo a pou nou al tande Jimmy Danger mezanmi. Nou pa gen travay, pa gen anyen. E vye bouda, e vye bounda w gen. E vye bounda w gen, li pa itil ou anyen frè m. Bay kraze li. E vye bounda w gen frè m. Bay kraze li. Ou pa vle travay, jèn gason, tout fòs nou sou nou. E chita ranse, gad feyton. Kounya pou gason. Kounya pou gason ak gason nan gad feyton. Hein kounya pou gason ak gason ap gad feyton. Kounya bwè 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 on kout djongo ap rèd, bwè lòt nèg la ap rèd, kounya se rete rete ou tande on kout djongo ap souse bwa nèg la. Epi epi lòt la di w men m te reziye m wi. Èske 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 mesye èske e pa la fin du monde mesye? Mesye bon peyi ap fini nan eta sa mesye. Jèn gason nan eta sa, jèn gason ap pran lang jan yo vle sou moun, kounya jèn gason ap souse afè jèn gason jan yo vle. Mesye èske e pa la fin du monde? Dosye sa pa dosye sa pa pou Instagram. Dosye sa pa pou Instagram menm. Ay dosye Facebook yo ye. Dosye sa yo pa pou Instagram, e dosye Facebook. Antouka, Echenn, Echenn, ki misye, Echenn, Echenn Star Magazine nan, e misye pran kou, misye pran kou anpil. E misye pran kou anpil. E misye se nèg, si l gen fanmi bò isi a la, yo sipoze rale misye. Echenn Star Magazine sa misye pran kou, ou al kòmsi, ou al yon kote, ou pa gon goud nan pòch ou. Y ap ba w kleren, e rès kleren moun w ap bwè. Kounye a la, kleren w pran chè, ou tonbe ap joure, ou tonbe ap fè tout bagay anndan barbershop nèg la. E ou konnen Fantom, Peter nèg sa yo, se yo k kòmande Las Americas, m kwè se la yo ye. Nèg sa yo se yo k ap ba moun manje, yo gen kòb nan men yo, se yo k ap fonksyone. On nèg ou atake Fantom la, y ap pike w. Yo pike misye la wi. Yo tèlman bat misye la. Misye kouri. Misye kouri li kite tenis li, misye ap pran baton. Mwen kè m fè m mal, kè m fè m mal pou li podyab. Ou s on jèn e w al on kote w ap bwè kleren e kòmsi w ap bwè kleren, fon rilaks, fon poze e si nèg la ba nou kleren, si nèg la ba nou kleren nou pa ka sou, nou fin sou sou kòb nèg la epi n ap manke l dega, n ap ranse avè l. Hein li pa kòmsi li pa fè sans. Li pa fè sans sou kòb nèg la, nou respekte kòb nèg la. Mwen menm si m te Fantom e pa bat m tap bat misye ankò. Non se vre, se non se vre. Ou pa ka vin bwè lakay mwen pou ap derespekte m. M pa ka ba w bwè kounya la ou sòti pou bat mwen. M pa ka ba w bwè kounya pou ap fè frekan. Men yo di misye pran kou. Ah sa pa merite rach. M pa fout misye kèk kout rach non yo pa konn misye. Yo pa konn misye m pap bay misye rach. Yo pa konn misye. Si m jwenn vye Tony Mix la m ta fout li 3 kout rach. Yeah trè enpòtan. E la e se la pa gen kanpe isi a la. E antouka dosye k vin jwenn nou la se sot nan dosye tonbe nan dosye. Men nou konnen m pap twò rete non. E m pap twò rete non e m pap twò rete non nou konnen fòm lè yap mache la bon mwen kilè li ye la ay dosye oh 11 è fòm ale ay dosye ay dosye ay dosye Facebook li ye e sa e dosye e e e banm tande tande byen depi w sou moun yap bat ou depi w sou moun yap bat ou a trè enpòtan depi w sou moun yap bat ou e antouka dosye k vini nou la Dibengo misye ap dòmi alewa e Dibengo plas alewa. Wi dosye kesnel la e kesnel ki ki misye rele kesnel Dorlean e kesnel nan gad nan gad match nan lakou brezil kesnel vòlè yon telefòn kesnel vòlè yon telefòn e e m tande yo bat vòlè a tou wi e brezil e kesnel vòlè yon telefòn nan lakou brezil nan gad match nan brezil kesnel vòlè yon telefòn yo bat tou a. Ay dosye ki vin jwenn nou, ay dosye pou vandredi, samdi, dimanch nan Oyè Show. Ay pa dosye nou. A pa, sa, sa pa pou nou. E dosye sa pa pou nou. E Lyon ap dòmi, Lyon ap dòmi pou moun k ap mande pou Lyon an. E Lyon ap dòmi, e kite vye Lyon an dòmi. Antouka, dosye ki vin jwenn nou la, yo bat Kesnel nan vòlè. Li vòlè yon telefòn. Kiyès k ap rele m alè sa la, mesye? Kiyès k ap rele m alè sa la? Sa e dosye ki vin jwenn nou, e yo bat Kesnel, misye vòlè yon telefòn. Antouka, dosye Shabba, e le monde konnen Shabba sòt. E Shabba, Shabba se nèg pou n bay vag, pa okipe Shabba ankò. E Shabba nan planèt pa l. Si w wè Shabba gen rezon la, pou Shabba mete H devan Ajantin, e Shabba pa gen l p ap fè ankò. Si w wè Shabba ka ale H Li mete devan Ajantin, pa gen anyen Shabba pa fè ankò. M te ka konprann se yon lòt moun ki ekri l.